Sendomeng, anbasad ayisyen an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo. Pou w antre anndan anbasad sa, si w pa gen kravat, kravat vès ou pa fèt an lò, ou pa ka antre anndan. Tandiske w ap peye taks nan peyi. Mesye, e bagay m poko ka konprann jis kounye a. Lè m resi rantre anndan, m poze ti dam nan kesyon, poukisa yon paspò pran yon pakèt tan? Ase m ta yon patnè, patnè a t al chache paspò, li gen nenpòt 9 mwa depi l depoze l. Lè m wè l menm 9 mwa, lè fini pou bay fich la, pou rantre anndan se yonn nan pwoblèm. Lè ou fin depoze paspò, yo ba w fich. Lè w vin chache paspò a, ou rele, yo pa pran telefòn. Deja yo ba w nimewo telefòn pou rele, sa pa janm egziste. Ou mèt kòmanse ret la rive, ou rele sot la rive Ayiti, yo pa janm pran l. Lè w fin pran l, wè moun, tout moun k ap gade yo la, gade, gen moun ki vin chache paspò, gen moun ki vin bay fè paspò. Lè w vin chache paspò a, se yon lòt pwoblèm, je kale, je klè. Paske ou pa ka rantre anndan, se fich la pou ba yon moun. E si w pa lage yon 10 dola, yon 20 dola nan men moun nan, paspò a ka anndan moun nan di w paspò a pa la. Sinifi ke moun yo rann tout bagay difisil, tandiske ou ta vini, tandiske gon moun anndan, wi, gon lòt moun ki anndan sou kontwa, wi. Wi, paske si w pa, li pa jwenn 10, 15 dola, l ap di w paspò a pa la. Tout moun sa w wè la se 200, sa k pote 200, 300 dola vin fè paspò l. Lè w fin fè paspò, ou pa ka jwenn paspò ankò. Se yon lòt kòb ankò pou depanse. Bon, m poko janm wè yon aksyon konsa. Ou bay fè yon paspò, w al chache paspò a, pou peye ankò pou w ka jwenn paspò a. Bagay yo melanje. Franchman yo melanje. Mwen m gen videyo m pa menm si, tout moun ou wè gen la pa gen yon twalèt non. Si w bezwen al fè pipi, ou pa ka antre al fè pipi non. What I believe that. Ebyen al fè yon koudèy na di m tande. M gen lè la fanmi a la pwochèn. Boda.